jou. E m ka di w gen de pik. Lè m di w pik la, gen de jou m resevwa jiska 20 a 22 blese pa bal. E men de 11 novanm a jodi a la, nou depase la ba de 105 blese pa bal. Jan m sot di w li a, tout sèvis endistenkteman lopital la pè plen kou ze. E kòm ou poze m kesyon espesifikman a matènite ak pedyatri, pa egzanp, nan matènite, nou gen de ka kote ke nou gen de moun sou yon sèl kabann. E w ap konprann avèk mwen, lè yon fanm vin akouche, e li gen doulè, li nan faz, pa egzanp, li pral pouse, ou pa ka di l al yon lòt kote. Paske lè w di l al yon lòt kote a, kote w voye l? Donk, nou oblije fè yon jan n akomode l. Lè l fin akouche, gon kote ou mete l an obsèvasyon. Lè pa gen kabann, se difisil. Donk, solidarite oblije, ba w mwen youn. Yo di ke ou mèt mete l la, yo kouche, kòm m ta di sa, an fransè yo di an byè, yo kouche an ka, oke, pou eseye akomode tou lè de. Men lesansyèl se ke lesansyèl la fèt, nou bay prestasyon ke nou te sipoze bay yo, men nan ki kondisyon, se pa nan kondisyon nòmal ke ou ta sipoze bay yon malad. Men, erezman ke yerachi mwen ki nan nivo santral, nan ministè sante piblik, gentan rele m nan plizyè reyinyon pou wè ki jan ke nou ta kapab diminye presyon sou lopital la. Donk, aktyèlman la, le nivo santral ap chèche des ouvertures pou wè ki kote li te ka mete d'autres structures de prestation de soins pou diminye presyon sa sou lopital la. Paske tout jan, tout jan, ke peyi fèmen, ke peyi pa fèmen, moun yo kontinye ap malad. Fanm ansent toujou ap akouche, timoun toujou ap malad, moun k ap fè kriz ap toujou fè kriz, sa vle di demann la ap toujou ret la, kèlkeswa sa w tande a. Dakò, mèsi doktè. Ok, avèk plezi. Depi konbyen jou l la? Mwen yè swa li la. Ok. Kisa l soufri? Li pran son kriz li pran yè swa. Rakonte nou non, kòman, kòm nou wè lopital la gen anpil moun kounye a, kòman swen an ye, kòman yo trete nou? Byen, nou jwenn bon swen, wi. Yo trete nou byen. Kòman doktè yo sèvi avè nou? Trè byen, yo sèvi avè nou. Yo pa sèvi mal avè nou. Nou jwenn tout sa nou bezwen. Tankou kisa? Nou pran swen malad la. Nou mete nan oksijèn. Mèsi.